jodi an ou gen avèk ou sou chanèl la Princess Rosa ki toujou pote de bèl bagay pou ou, ki kapab ede koup ou grandi. Se toujou yon plezi pou m avèk fan yo sou chanèl la. Sijè nou pote pou ou jodi an ki sa li di? Kòman ou kapab rann yon gason fou sou kabann? Avan nou rantre nan sijè an, si ou nouvo sou chanèl lan, pa bliye abòne, peze klòch de notifikasyon an, like, kòmante epi pataje. Jan nou te di w li deja, nou pote yon trè bèl sijè pou ou ki di, kòman ou kapab rann yon gason fou sou kabann. Dabò medam, fòk nou pa pè deklare anvi seksyèl nou yo. Fòk ou pa pè di papi, ou konnen jan m ap pale avè w la la, ou konnen m anvi w, m anvi manje w, m anvi devore w, fòk ou pa pè di nèg lan sa. Paske nou menm medam yo, sa ka rive nou timid, men nou chak la nou gen yon lyòn k ap dòmi anndan nou. Se jis kòmsi ou bezwen plis odas, ou bezwen odasyez pou fè yon seri de bagay. Men kounye a, kòman ou kapab rann gason an li fou sou kabann? Premyèman, ou ka kòmanse avèk yon ti striptiz, kote ke w ap byen dezabiye w, pa retire tout rad sou ou nèt, w ap fè l douseman, w pase ti mizik pou li, pa kouri retire kilòt sou w. Lè w santi nèg la anvi apwoche w, ou fè ti kouri dèyè kabann nan, pase dèyè amò lan, fè nèg lan chèche w. Ou bezwen sa wi, men ou fè nèg lan chèche w pou l santi l. Mesye yo renmen sa anpil medam, fòk nou sispann kòmsi kache sa nou ka fè. Nou kapab, men se nou ki met nan tèt nou ke nou pa kapab. Fè nèg lan chèche nou, fè nèg lan kòmsi plis anvi pou l met men sou nou, pou l met lapat sou nou. Fòk mwen di nou tou medam, mesye yo renmen lè se nou menm ki ap domine yo. Lè ou fin bay nèg sa striptiz lan, li panse l fin byen rive, l ap avanse sou ou, ou pran nèg sa, ou bande zye li, epi ou rale nèg la, ou mete l sou kan kabann nan. Ou voye je w agoch, ou voye je w adwat, ou sonje kote ou te kite ti gode glas ou an. Ou pouse nèg sa yon pentad de woz, m pap ba w manti medam, gen bagay! Nèg sa pa ka pa fou. Dezyèm pwen nou mes amours, kisa li ye? Se kominikasyon. Fòk nou di w kominikasyon se yon pwen ki trè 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 enpòtan nan yon relasyon, m pa menm bezwen di w lè w ap byen fè patenè w lan jwi plezi ke w ap ba li an. Fòk nou di w tou, se pa tout gason, tout gason pa pran plezi menm jan. Ou gen dwa fè yon ti bèf pou yon gason la, fason w fè l pou gason sa, se pa konsa lòt gason an li menm, li renmen l. Se sa k fè nou vin pale w de kominikasyon. Fòk ou aprann kòmsi tande sa nèg la ap di w, sa patenè w la ap di w pou l ap di w cheri, men kote m anvi w fè, men kòman m anvi w fè l. Fon ti mete ego nou de kote, pa santi kòmsi nou deranje pandan ke nou ta fè patenè lan byen vibe, si l santi l bon, ke li plis alèz konsa, paske gen gason ki renmen si w ap fè ti bèf avè l pou fè l pou mete dan w ladan l, genyen tou ki se bouch oubyen lang ou, sa vle di pou w ap lanbe granmoun nan. Donk fòk ou pa pè sa, fòk ou kominike avèk patenè w. Ou menm tou, pandan w ap karese patenè sa, fò w ap di papi, kòman w santi w, ou santi w alèz, ou santi w byen la? Epi nou menm mesye tou, nou gon mòd lè mesye medam yo ap karese nou, nou ap gonfle gòj nou. Fòk nou fè bri, fòk nou fè medam yo, medam yo renmen lè n ap fè ti alsiyis nou tou. Se pa yon pwoblèm, fè ti alsiyis, fè medam yo santi yo byen. Fè medam yo santi yo nan po, fè medam yo santi ke y ap byen ba nou plezi lan. Donk, se yon bagay ki trè trè enpòtan. Alsiyis lan tou se yon fason pou kominike avèk patenè w pou di, wè cheri sa bon, wi baby rete la, wi cheri m renmen jan w ap fè l la. Ok? Ou fin konn kòman patenè w ye, kòman ou kapab bay patenè w plezi, ou fin byen fè l pran plezi, epi aprè nou poze nou, nou chita oubyen nou kouche sou kabann nan, n ap pale, w ap mande, youn ap di lòt, kòman papi, kòman w te santi moman an, kòman, ou ka gade nèg la fiks nan je, epi w sèlman di l, papi, tu sais? Epi l reponn ou, aprè w di l, je t'aime. Donk mesye yo renmen sa, se pa sèl mesye ki pou degaje sa k anndan yo, nou menm tou medam fòk nou aprann degaje sa nou santi. Fòk ou te ka tou kote w la aprè moman ou jis kale telefòn ou, ou ekri l yon mesaj ou di, Papi, ça a été génial. Ok? Donk se yon fason pou nou di w, e kòman ou kapab rann yon gason fou sou kabann. Premye pwen nou te pran pou ou se gason yo renmen lè medam yo ap domine yo tou. E dezyèm nan se kominikasyon. M pap ba w manti si w aplike 2 pwen sa yo e gen lòt toujou, ou ka toujou mete ti bemòl ou menm. Si w aplike yo, l ap difisil pou yon nèg. Li ka toujou twonpe w paske sa fè pati de lavi, men l ap difisil pou nèg sa pa santi li gen yon moun nan vi l, li p ap anvi kite w, li p ap anvi lèse w. Alò, se te yon plezi pou nou pou n te pataje konsèy sa yo avèk ou. Nou swete ke ou aplike yo pou kapab yon fanm sedwizant nan fwaye w. Nou swete ke ou te enjoy ti videyo nou an. Pa bliye si ou gen kesyon, kite l pou nou nan yon kòmantè e n ap toujou reponn ou nan yon videyo. Mwen te kontan e a la pwochèn!